Bonswa, bonjou, kòman nou ye? Sa fè lontan ke m pa fè videyo. M panse ke jodi a m jwenn yon opòtinite pou m fè yon ti videyo. So, videyo jodi a se konsènan de moun ki sot Chili yo, Brezil. Se pou nou m vle fè videyo sa. Paske gen anpil moun ki soti Chili, ki soti Brezil, yo te gen yon objektif pou yo rive isi an. Ok? Imedyatman yo rive isi an, gen ki reyisi, gen ki depòte, men gen yon bann ki reyisi tou. Osito ke yo rive isi an, tout lide chanje. Tout bagay chanje, yo te this, yo te that. Non, come on! Imajine w, si w sakrifye vi w rive isi a, se ke w gen objektif. Ou sipoze rive pou poze w, pou di konsa, mwen pase 10 peyi pou m rive la, la kounye a la m sipoze poze m. Men ou pa gen lèt depòtasyon dèyè w. Ok. Fòk nou kòmsi poze tèt nou an plas, paske pa vin mete w nan yon pozisyon, yon moun ki gen 5 an, yon moun ki gen 10 an, ki posede yon bagay, ou menm toudenkou, ou bezwen posede tout. Non! Li pa fè sans ditou. Gen moun ki gen 5 an, 10 an isi a, si se pa t paran yo ki te rezide, ki te antre yo, oubyen si se pa yon moun ki vini ki marye ansanm avèk yo, yo gen 5 an, 10 an yo pa ka gen papye. Ou konprann? Gen papye Etazini se pa yon bagay ki fasil. Si w pa gen lèt depòtasyon dèyè w, ou vini se nan peyi a ou te bezwen rive, poze w. Poze w, ok? Poze w, travay, ou fè sa w gen pou fè, paske isi a se yon peyi ki kousi kousa, yon moman ou ka wè lòt prezidan pran pouvwa, tande lèt depòtasyon. Se travay, jere sa w gen pou jere. So, chak moun gen vi yo, nou konprann sa m di w lan, men m ka toujou pote yon konsèy pou nou, ok? Se yon bèl bagay, se yon plezi, kòmsi lè w gen papye w, ou pral vwayaje, w ap mache, w ap mache, w ap mache, men, pa kont, li pa osi fasil. Moun nan fèt rive isi a, gen yon mwa, gen 2 mwa, hey, gen papye isi a pa osi fasil, m ap oblije kite isi a pou m al Kanada. Hein? L ap kite Kanada menm, men w ale a nan papye a osi fasil tou. Chak peyi gen kilti pa yo, chak peyi gen koutim pa yo. Poze nou mezanmi, nou pa ka sakrifye vi nou pou nou vin la epi lè nou rive n ap fè tèt cho ankò. Hein? Nou sipoze gen yon stabilite la. Si aprè nou jwenn lèt depòtasyon, that's it. Nou ka fè yon lòt mouvman. Nou konprann? So, se ti konsèy sa m te pote pou nou, pa bliye. Mwen renmen nou anpil. So, n ap wè, n ap wè, n ap wè.